San pèdi tan. Men yon lòt kesyon. Èske mwen gen pitit? Oubyen, ki plan m? Guys, depi yon jèn fi ap antre nan laj, tout moun gen kesyon. Kilè w ap marye? Kilè w ap fè pitit? Doub sis ap mouri la wi. Kisa w ap fè? Sa w ap tann? Kisa k pa mache? Moun yo gon pressure ke yo ba ou. San yo pa konnen pafwa. Paske yo pa konnen, yo pa konnen se son pressure li ye. Yo pa konnen ke se dife, dife, dife y ap mete anba dada ou. So kesyon sa yo toujou poze l. E pafwa se pa kesyon sa yon jèn fi bezwen tande. Ok? So, kesyon sa m tande l plizyè fwa deja. E pafwa li fè m upset. Pafwa mwen vle fache. Paske si te gen yon bagay, ou t ap tande yon bagay, ou t ap wè yon bagay. Pa poze m kesyon. Anyway, pa poze kesyon. Gen de kesyon ki sansib pou yon moun. E pafwa moun yo poze kesyon an paske yo bezwen konnen. Pafwa m di, èske sa vrèman biznis yon moun? Paske m gen chwa pou si m vle yon bagay, pou si m pa vle l. Mwen pa gen pitit. Bon, gen moun ki panse m gen pitit, m pa ban nou manti. Mwen gen nyès, pa vre? Mwen gen premye nyès mwen, ke depi lè l fèt, mwen poste foto m ansanm avè l, mwen di pitit mwen. E moun yo kwè m vre. Pou jous kounye a, gen moun k ap di ke, kòman pitit ou a ye? Guys, mwen vini ankò pou ban nou verite, pou sekrè yo soti, tout sekrè deyò. E pa pitit mwen, mwen pa gen pitit. Mwen poko gen pitit. Èske m gen plan pou m fè pitit? Wi, m ta renmen fè pitit. Men mwen vle fè pitit mwen nan yon bon sitiyasyon. Ok? Mwen se yon moun ke mwen te toujou fokis sou lekòl, sou aprann yon bagay. Depi lè m nan high school, m te toujou di, men sa m vle aprann. Si l ap pran tèl ane, m ap fin fè l. Ou konprann? Konnen lè w te jèn tou, gen plan ou te genyen pou lavi w. Lè m rive a tèl laj, m ap fin lekòl, m ap travay, e m ap marye, m ap gen pitit, ou konprann? Men anpil fwa lavi a pa pase jan ou vle pou l pase a. So, men m te toujou konnen fokis mwen se lekòl. So, menm ke m pa gen okenn bagay nan lavi m, mwen konnen ke m ap gen edikasyon ke mwen vle a. Ok? So, m toujou panse ke m ap fokis sou sa. Si yon lòt bagay rive l vin sou chemen m, ok. Men sa e fokis mwen. So, mwen fè sa. Mwen rive kote pou m rive a. Apre m fin gradye high school, m al nan kolèj, inivèsite. Mwen pran bachelor, mwen pran master. Te menm vle al pran doctorate, but m di, ah, fò m jwi lavi m. Paske al lekòl pa dous. Chita sou ban lekòl, aprann, etidye, fè devwa, yon pakèt papye pou ap ekri, yon pakèt devwa kote pou ap fè redaksyon, tout bagay sa yo, yo vrèman pa fasil. So m te di nan, apre m fin fè tout ane sa yo lekòl, m ap chita pou m jwi lavi m, pou m pran ti vakans mwen, pou m travay, ou konprann, pou m fokis, pou m konnen ke si m ka chèche yon relasyon pou m chita ansanm avè l, pou m bati yon fanmi, tout bagay sa yo, ok? So, pou m di nou, sa m te konn toujou fokis sou li, se lekòl la pran edikasyon an. Epi, lòt bagay yo ap rive. Jan m di nou an, mwen te toujou panse, ban m fokis sou sa ki pi enpòtan pou mwen kounye a, ki te edikasyon m. Epi, si yon lòt bagay vini sou chemen m, m ap pran li jan l vini an. So, m te panse lòt bagay yo t ap vini. Epi, m t ap gen lavi m jan m ta vle pou l ye a. Men bagay yo pa pase konsa. Èske Nizya kite Florida pou yon nèg? Pou l kite yon nèg dèyè oubyen pou l al jwenn yon nèg? Ki youn ladan yo? Sa k pase Nizya? Ban nou verite a. Guys, jan m di nou an, mwen pa konn pale de lavi pèsonèl mwen. So, mwen pa konn pibliye avèk moun mwen ye nan moman an. So, bagay sa yo nou pa konnen yo. Men, mwen te lage yon foto pa lontan de sela. Well, li ka lontan wi. M ka pa wè l lontan, bon, li ka yon bon ti kout tan. Mwen te resi lage yon foto. Lè sa a, se ti jenòm sa a ki te nan lavi m, ti eleman sa a. Gon matant mwen ki renmen rele moun eleman, it's so funny. Tout chak lè l di sa, mwen ri. Li te nan lavi m, mwen te lage foto sa a. Lè m te lage foto sa a, guys, foto sa a t al jwenn tout moun sou latè. Ok? Paske menm manman m ki pa nan Instagram, paske se nan Instagram mwen te lage foto a, li jwenn foto. M di, oh, mezanmi, gad jan foto kouri. Foto sa a te pran pakèt moun pa sipriz. Sanble se poutèt sa, yo te pran screenshot, voye bay lòt moun, yo t ap pale de li, yo t ap pibliye l. Gen de moun k ap di m, men sa tèl moun di, m di, oh, tèl moun te nan paj mwen, kòman l fè konnen bagay sa yo? Ah, foto a te fè bri, pitit, foto a te fè bri. So, foto sa a, mwen te lage li janvye 2022. Yeah. So, se dènye fwa mwen te pibliye yon bagay de relasyon mwen. E m pa janm bay update, paske m konnen gen moun ki t ap tann pou m di yo, oubyen pou m toujou ap poste tout bagay sa yo. Men m pa janm fè sa. Ok? M konnen gen moun k ap panse, aha, sa vle di relasyon an pa mache. Sa k pase entèl? Gen moun ki gen kesyon. So, m ap reponn kesyon yo pou nou kounye a. M ap reponn yo, paske mwen vini la toutouni. Ok. Anyway, so, relasyon an pa t mache, guys. An brèf, m p ap ba nou detay, li pa t mache. Moun ki te nan Instagram mwen yo konnen ki foto l te ye, so m pa menm bezwen ban nou koze. M kwè anpil moun te sipriz paske moun nan se yon moun lòt nasyon l te ye. Li pa t ayisyen, li pa t nwa, li pa t chinwa. Anyway guys, m jis pa vle di bagay la but nou gentan konnen. So, gen yon pakèt moun ki te sipriz. Jan m di w la, manmi m jwenn foto, manmi m pa t sipriz paske l te gentan konnen pawòl yo. M te gentan di l sa. Paske li menm se moun ki premye moun ki pou ta konnen, li te konnen. Ok? So, relasyon sa a pa t mache, guys. Men jan m di nou a, e ta te depi 2022. Apre relasyon sa a, mwen pran yon bon ti poz. Bon ti poz. Paske mwen se moun ke lè m echwe nan yon bagay, mwen vle chita pou m wè ke kisa ki pa t mache, kisa m te fè. Fò m pran tan m pou m jwenn yon repons pou yon lòt fwa ke mwen eseye ankò, mwen ka konnen kisa pou m fè. Sa vle di fò m aprann. Mwen renmen aprann. So m te fè yon ti kout tan ke m pa nan relasyon. So m ap di nou tout sa, paske si n ap poze kesyon, èske mwen kite Florida poutèt yon nèg? Pou m kouri kite yon nèg nan Florida, oubyen pou m kouri al jwenn yon nèg kote mwen ale a? Kòman m ta di sa la? Gen eksperyans mwen te fè pandan m te Florida. Eksperyans, you know, relasyon amourez ke m pa t tèlman renmen e ke m ta vle yon jan kite dèyè tou. Ou konnen pafwa moun yo di konsa ke lè kè w brize, ou vle kite anviwònman, ou vle kite tout bagay, tout bagay sa yo. M gen eksperyans de sa, men se pa premye rezon ki fè m kite. N al pou lòt kesyon an. Èske se yon moun mwen jwenn ke nou move ansanm pou nou al rete yon lòt kote? Èske Nizia viv pou kont li? Ouh, gen kesyon. Non, se pa yon moun ki fè m move, se mwen menm ki deside. Mwen deside pou mwen move. So, à vrai dire, je suis célibataire. I am. I am. I am single. Like a dollar, baby. Ok. So, mwen ap viv pou kò m, guys. Mwen pou kò m. Ah, èske gen pitit nan foto a? Non. Pa gen pitit. Pa gen le monsieur. Mwen pou kò m. Ok? E m te toujou vle pou m viv yon vi pou kò m. Pou m wè ke kòman m ta ye si m ap viv san mwen pa gen paran ki la pou ap siveye m, mwen pa gen yon moun nan kay, ou konprann? M pa di m te toujou vle yon viv, fè yon lavi pou kò m, pou m wè kòman l ye. Men, mwen te vin santi ke m vle sa. Ok, paske fè lavi m se te jan tradisyon an vle di l la. Ou kay paran w, ou marye, w al fè lavi w, ou gen fanmi pa w. Men, m wè laj ap antre, e gen kèk bagay ke m pa t tèlman renmen ke m te vle chanje. So mwen di, ban m pran step sa a pou m fè, pou m jwenn bagay ke mwen vle yo. So guys, se la nou rive. So yeah, m panse pitit te ka vini nan wout mwen, men l pa vini. Maryaj la pa vini, sa k pa vini an, m di konsa ke mwen pa kè, m ap fè yon lavi ke mwen vle, mwen fyè de li. E se sa k fè m rive kote m rive la a kounye a, ok? So guys, videyo sa a, se yon videyo ki te difisil mwen pou m fè, pou m ban nou tout enfòmasyon sa yo, pou m onèt ansanm avè nou, pou m ouvri kè m ban nou, lavi m nan, ban nou tout lavi m, li pa t fasil. Men, m ap aprann. Gen kèk bagay mwen pa di. Si nou vle konnen, poze kesyon, m ap reponn nou. Ok? So, yeah, sa se tout videyo a, guys. Mèsi dèske ou gade videyo sa a. Mwen swete ke ou jwenn yon bagay ki ka fè ou chanje kèk bagay nan lavi ou, ki ka fè ou pran yon desizyon ke ou pa t janm panse ou ka pran, men ki bon pou lavi ou, k ap mete lavi ou nan yon bon direksyon. Fè desizyon sa yo. Ok? M swete ke mwen enspire ou yon jan, yon fason, ki ka fè ou fè de chanjman nan lavi ou. Ok? Mèsi paske ou gade videyo a. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Oh guys, anvan m fini, pitit, nou pa wè cheve a? Cheve kout, pitit, cheve kout ban m pwoblèm. Mwen gen yon relasyon love and hate avèk cheve kout. So, renmen avèk rayi, jan yo konn di l la, avèk cheve kout. Paske mwen vle l, mwen pa vle l, li ban m pwoblèm, li ban m kontantman, prrrr, tout kote. But anyway, gen yon jan li ye m renmen l. Wè sa la? I love it. Whew. Anyway, m ap lage yon ti videyo pou montre nou kòman m te fè cheve a. Kisa m te fè. Ok. Alright, mèsi. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Bye.